e kanpe la. Depi w wè Eliot, ou wè se limyè wouj. Si se premye fwa w pase sou chanèl sa, m ap mande w pou w abòne, like, pataje. Epi aktive klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa ou p ap rate okenn videyo Eliot k ap bay bon ti plezi. Mèsi. Ankyèt, mesye oo. Genlè vant m abòne l abòne a grangou mesye. Chak jou m gon grangou nan mouda m mesye. Ah non. Sa pa pot konsa. Non, jamè. M pral bon sou madanm nan restoran papa. Oh oh. Chak jou m gon grangou nan dèyè m, mezanmi grangou pa m sispann. Mezanmi oo. Bonjou madam restoryèn. M vin pran yon pla cho la wi. M ap jwenn? Bonjou ti tonton. Kòman w ye? E m ap di w ke yo moun k ap travay nan restoran yo pa rele yo restoryèn. Yo rele yo kuizinyè, kuizinye. Ou tande? Kisa w ap pran? Ebyen madam, ban m yon ti diri kole avèk yon ti sòs somon, silvouplè. Ebyen ti tonton, ou mèt ale chita. M ap pote l pou ou talè. Ou tande? Kèt mesye, madanm nan pa manke pran tan. Oh, vant mwen bouyi l ap bouyi la men madanm nan antre anndan pou l al pran yon ti diri kole. Kounya li fè tout tan sa. Oh. Ebyen ti tonton, kòm ou fin manje, ban m kòb la non. Ebyen madam, konbyen kòb sa fè? E 50 dola sa fè wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Madam, menm premye m nan pòch mwen m pa wè kòb la non. Oh, kote li? Ebyen madam, w ap pran ti pasyans mwen, m al chèche l nan lari a pou ou. Mesye o, kòb la te nan pòch mwen talè a la mezanmi. Kòman pran ti pasyans sa? Gad yon ti nonm mesye. Wè m pa nan tchipitchap avè w. W ap pran mwen lajan m èvè jan. Oswa m rele lapolis. Ebyen madam, poukisa w al dèyè lapolis lan la? Pou m di w se dèyè m pral dèyè kòb la pou ou nan lari a wi. Ay vòlè li menm. Apa w gentan kòmanse kriye? Oh oh. Tann mwen, tann mwen, tann mwen la, m pral dèyè lapolis la. Ala konsa la fè a, ebyen m pa ka gen ti biznis mwen la, e ti vòlè k ap antre ladan l vin vòlè afè mwen. Non monchè, sa pa fèt. Bonjou kòmandan, silvouplè m bezwen sèvis ou wi. On ti vòlè k antre anndan biznis mwen la, kounye a li fin manje manje l, kounye a la li di m oh li pa gen kòb nan men l. M vin dèyè w la pou w konn sa w ap fè avè l mwen. Paske m pa ka gen ti biznis mwen la m ap sove lavi mwen, ti nonm nan sot kote l soti, e vòlè l wè l ta vin vòlè nan biznis mwen. Ann ale kòmandan, men moto ti vòlè a. Ok madanm, ok. Ann ale, ou travay, ou travay, ann ale, ann ale dèyè ti vòlè a. Woy, kòmandan, li genlè lage pye l. E la l te chita wi kòmandan. Li pa t chita non non. Atè la l te chita sou ban sa. Li genlè kouri. Woy, ti vòlè li ye vre, ti vòlè. E ti vòlè. O, madam, kòman l fè ale madanm? Bon, nou kanpe devan n pa wè timoun pase. Bon, li gentan lage pye l. Kote l pase? Ou gen pòt pa dèyè madanm? O o. Non kòmandan, e la l te chita wi kòmandan. E la wi, m kite l di konsa m pral dèyè lapolis la, tann mwen la, kòmandan ap vin konn sa l ap fè avè l mwen. Kounye a la menm m pa wè l. E premye vann mwen m te fè nan biznis lan, m fè annik ouvè sèlman, premye moun ki di m bonjou e li menm. Kounye a la li vini, e li pa wè sa pou l fè, vòlè pou l vin vòlè. O madam, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè madam. Nou pral chèche vòlè a. Ok. E, ban m yon ti esplikasyon de li menm. Kòman l fèt? Ki wotè l, ki gwosè l, ki koulè l? Bagay sa yo. Ebyen kòmandan, li se yon ti tonton tou kout. Li gen, li wouj, li wouj. Li prèske menm koulè avè w. Gèt, m pa sonje ki rad ki te sou li non. M pa sonje non, men li gen yon ti bout chòt sou li, yon sandal nan pye l. Avèk yon ti mayo, yon chemiz konsa l gen sou li kòmandan. Men, li gen yon ti koup, tèt li gri. Cheve l, yon cheve gri l gen nan tèt li kòmandan. Ebyen oke madam, nou pral travay pou ou. Ok, ou pa bezwen pè, n ap pote l pou ou. Ak tout kòb ou. M gentan bouke la mesye. Shit! Gad kòman m bon sou dam nan mesye. Wi, e pa lapolis la ki dèyè m la. Wi, m lage pye m nèt.